Guys, kòman nou ye, nou anfòm? So, m te fè videyo sa, sa gen mwa ou prèske yon mwa, ou 15 ou 22 jou, m pa raple m. Men lè m fè videyo a, gen anpil moun ki trip. Videyo a te ka gon 50 a 70 kòmantè. Gen moun ki di wi, gen relasyon ki gen dwa fèk kòmanse, gen moun ki di ou bay verite, gen moun ki di ou pa bay verite, tou sa. Men aprè aktris lan, yon bagay fin rive sou entènèt la, ou pibliye foto l, pibliye videyo l ansanm avèk swadizan mennaj li, li marye, and then se lè sa m wè yon pakèt kòmantè anba videyo sa, nenpòt 700 konbyen kòmantè. M di oh. M pran tan m m ap li kòmantè, m wè yon pakèt moun ap antre nan manman m ke yo pa konnen, ap antre nan vi prive m, ap joure m nan devan m, ap joure m nan bouch mwen, ap joure m nan dèyè m, moun yo pa konnen m ni an ble ni an nwè. Donk m ap fè nou konnen ke nou toujou ap kreye zigzani avèk moun ki nan antouraj aktris lan. Lè w ap sipòte yon moun, sipòte l nan limit e moun nan granmoun, moun nan pa dwe eksplikasyon ni avèk moun l ap frekante ni avèk moun li p ap frekante. Ou wè mwen menm, m konn nan diskisyon a plizyè moun ki nan antouraj mwen deja. Sa pa janm pran entènèt. Sa depan de jan moun nan jere sitiyasyon an. M ka byen ansanm avè w lè w fè m yon bagay, nou nan gwo diskisyon, ou kenbe l pèsonèl, m kenbe l pèsonèl. Ou eksplike moun, m eksplike moun tou. Ou vin sou entènèt la avè l, m ap vin sou entènèt la avè l tou. Ou met vi prive m deyò, m ap met vi prive w deyò tou. Diwan ke nou gon pwoblèm, ou kenbe afè w prive, mwen m kenbe afè m prive tou jiskaske sa jere. M pa gen okenn pwoblèm avèk aktris la e m pa t janm gen pwoblèm ansanm avè l, m pa wè ki rapò sa gen ansanm avèk aktris la ke n ap tag non l, n ap mete l nan zigzani anba videyo m, n ap di betiz, youn ap joure lòt. M ap fè nou konnen ke mwen m se yon moun ki kare. Wè di mwen ke m gen pwoblèm ansanm avèk yon moun, kote m gen pwoblèm nan ansanm avè w, ou di m fout, m di w merd, epi m fini avè w. Paske grann mwen te aprann mwen ke lè w nan pwoblèm ansanm avèk yon moun, chak jou w ap tire pwen sou l, ap tire pwen sou li, sè ke ou regrèt moun nan. Wè mwen menm, m pa janm nan tire pwen sou moun. Kote ke m gen pwoblèm nan ansanm avè w, nou fè 2 jou n ap fè zen, zen an fini, byen w pa pou mwen, mal ou pa pou mwen, anyen w pa pou mwen. M pa gen pou m ap tire pwen sou ou, paske sa pa enpòtan, e pa li ki enterese m. M twò gen kran, si m nan pwoblèm ak yon moun pou m di sa m gen ansanm avè w la epi that's it pou m avanse. Nan sa n ap eseye refoure m nan, m sonje nou fè m fè 1 an ap kriye, ap soufri pou menm bagay sa yo. Donk nou retounen ansanm avè l. Relasyon ki p ap dire toujou gen bèl kòmansman. Ki rapò li gen ansanm avèk yon moun? Li pa gen kenn rapò. E m fè videyo a avan ke tout moun entènèt te konnen aktris la te marye, tout yo te pibliye foto aktris la ansanm avèk mesye marye l. Donk n ap fè konnen m bezwen nèg la, m se pa de betiz nou pa di m, nou joure m nan devan m, nou joure manman m, nou joure fanmi m. M ap fè nou konnen ke kiyès ki fè yon videyo ki mete yon bagay ki, m pa ekri non moun, m pa pale a moun, videyo m gen prèske mwa depi l fèt. Why nou gon pwoblèm pèsonèl ansanm avè m? Antoulèka, egzante m wi. Mete m atè tou dousman. M konn sa nou fè m deja, m konn sa nou di m deja. Tanpri silvouplè.